Medya I509, medya pa w la. I509 se youn nan pi gwo platfòm Ayiti genyen. Alò, medam e mesye, nou an dirèk depi Pèlerin 5. Pa bliye ke prezidan Jovenel Moïse te mouri asasine lakay li nan lannwit 6 pou antre jounen jodi 16 jiyè 2021 an. Alò la, sa se larive de anbilans lan ki sanble vin dèyè kò prezidan Jovenel Moïse. Alò, anbilans lan, a note ke anbilans lan, sa se anbilans Pax Villa. Anbilans lan gen pou plak BB prive 4 7 6 1 17. Plak prive, sa se Pax Villa ki vin dèyè prezidan an avèk yon Land Cruiser blan ki akonpanye l, plis yon Chevrolet blan, polis Petyonvil, ki gen pou plak polis nasyonal 1 tirè 0 0 847. Epi, medam e mesye entènot de partou, n ap mande w tanpri pataje live la pou nou, tanpri pataje live la, pataje live la. Pou Land Cruiser Toyota ki t akonpanye prezidan Jovenel Moïse lan, se PN ki se Palè Nasyonal 0 0 0 65. Medam e mesye, n ap mande w tanpri pataje live lan pou nou, tanpri pataje live lan, pataje live lan, pataje live lan. Pa bliye ke ou an dirèk sou I509, I509 se youn nan pi gwo medya Ayiti genyen. Se youn nan pi gwo platfòm ki genyen sou latè beni. Avèk I509, nou fè w viv enfòmasyon an an tan reyèl. Pa bliye, lè w pataje live la, w fè plis moun ka konekte. Epi, l ap ede plis moun gen enfòmasyon. Medam e mesye, n ap mande w tanpri, pataje live la, pataje live la. Ou menm ki apèn monte abò I509, ou gen pou devwa de pataje live la, pataje. Pa gen lòt bagay pou fè, se pataje live la. Sèl sa n mande w tanpri, pataje live la, pataje live la, pou fè plis moun viv li, pou fè plis moun ka wè l. Pataje l nan gwoup, fè watch party. Pataje l, voye l bay gwoup nimewo, m pa konnen. Menm pa nimewo WhatsApp, si w ka voye l, voye l. Voye l, pataje live la pou nou tanpri. Pataje live la, pataje, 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 pataje. Alò, se jan m di w lan. Chè entènot de partout, nou an dirèk. Nou an dirèk depi Petyonvil. Nou an dirèk depi Petyonvil. Nou an dirèk depi Petyonvil, nan zòn, nan komin Petyonvil. Alò, men se nan zòn Pelerin. Se nan zòn Pelerin, eskize mwa, m pote presizyon, se nan komin Petyonvil, men nan zòn Pelerin, Pelerin 5, kote rezidans prive prezidan Jovenel Moïse te abite. Alò, ke li menm ke daprè enfòmasyon ki t ap sikile sou rezo yo, ke prezidan an ta sanble mouri asasinen nan domisil li ye a, epi li menm madanm ni ki se Martine Moïse ki touche pa bal, ki lopital, ki nan eta kritik, men gen plizyè medya k ap bay enfòmasyon k ap di ke madanm laprezidans lan mouri, madanm premyè dam lan mouri, men nou pa konfime sa, daprè sous ke nou genyen, nou poko konfime ke si madanm prezidan an mouri. Men jiska prezan, jiska lè aktyèl, nou an dirèk, n ap wè sa se antre de anbilans lan k ap antre, k ap antre, k ap antre, k ap antre, k ap antre nan antre prezidan an. Alò. L ap bat polis la ap antre dèyè l, ou pral fè yo kwè. Alò, chè entènot de partout, n ap mande w tanpri, pataje live la, pataje, pataje live la. Alò, la, chè entènot de partout, ou an dirèk avèk I509, youn nan pi gwo medya an liy ki genyen. Alò, youn nan pi gwo medya an liy ki genyen, nou an dirèk. Alò, n ap avanse, n ap avanse, avanse. Alò, sa se anbilans lan. Yo, mesye, nou pa ka fè sa non, mesye. Pale moun, monchè. Pa bon, mesye. Mesye, ou pa fè imaj, w ap kanpe, ou fin desann, ou pa bezwen pase devan. Mesdames et messieurs de partout, n ap avanse. Se n ap fè yon ti pwogrese piti. Nou nan antre pou bò kay prezidan Jovenel Moïse. Alò, anbilans lan gentan antre deja, la, nou deyò a. Nou nan antre a. Alò, nou pou byen tou, se yon enpas li ye. Sa se yon enpas. Alò, gen yon patwouy polis k ap fè bak. Yon patwouy polis k ap fè bak. Yon patwouy polis k ap fè bak. Jan w ap gade, yon patwouy polis k ap fè bak. Yon patwouy polis k ap fè bak. Yon patwouy k ap fè bak, k ap fè bak, k ap fè bak, k ap fè bak, k ap fè bak. Ale, alò, nou la, nou an dirèk nan Viv Ansanm. Pa bliye, medam, mesye, chè entènot de partou, nou an dirèk avèk I509. I509 se youn nan pi gwo platfòm medya an liy. N ap mande w tanpri pataje live lan pou nou, tanpri pataje live lan, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l, pataje l pou nou, tanpri pataje live lan, pataje l, pataje live lan, tanpri pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Alò, nou toujou an dirèk, nou toujou an dirèk, toujou an dirèk, an dirèk, an dirèk, depi Pèlerin 5, tou pre rezidans prive prezidan Jovenel Moïse. Alò, nou kapab di w, nou kanpe a distans. Yo menm yo kanpe y ap tann prezidan Jovenel Moïse sòti. Depouy prezidan Jovenel Moïse sòti a. Enben nou la ansanm avèk ou, n ap pèmèt ou viv kòman yo menm yo pral sòti ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse nan anbilans Pax Villa ke nou menm nou sot konstate talè a. Les assassins son Excellence Jovenel Moïse. Autrefois, le président, le présent arrêté est approprié sécurité à la diligence du Premier ministre et tous les ministres, chacun constitué de concert. Donné au Palais national le 16 juillet 2021 en 218e de l'indépendance, au travers du Premier ministre, ministre de la Planification Patrick Wilson Boisvert, le ministre des Affaires étrangères, Walnar Dormenval, minis Defans, minis Ekonomi e Finans, Michel Patrick Boisvert, minis Agrikilti. Pwogrese pou nou wè si nou te ka antre nan baraj kote prezidan Jovenel Moïse ye a, kote l te ye. An kite chache pou nou wè si nou ka enfòme w. Nou ka enfòme w, medam e mesye, jan sa dwe ye kòm se devwa nou, nou menm nan I509, pou nou enfòme w. Kote, ki koulè kay la? E wi. Ok. Alò, medam, mesye. On va essayer de faire deux, trois coups. On va essayer de monter.